Konn mwen ke se dèyè w vle, konn mwen ou gen dwa rete. Lakou Manhattan, pou la premyè fwa, nou rankontre yon polisye ayisyen ki pral pataje santiman li an fonksyon de sa k pase la, Haiti earthquake la. Alo? Alo? Yes, kòman w rele? Mwen rele Serge Laurent Juste. Ok, Serge, antanke Ayisyen, kòman w santi w sou sa k pase ann Ayiti? Ah, bagay yo grav dèyè a, bagay yo tris, men Ayiti an detrès. Men, manman cheri Ayiti nou an gen pwoblèm. Men li gen anpil timoun ki mouri. Men moun malad grav, moun blese. Men bagay sa k pase a, son pa gen mo ki pou eksprime sa k pase Ayiti a. Bon, mwen menm, lè m wè li, menm m te konn se nan yon rèv mwen te ye. Se nan dezyèm jou a, m vin ap regade ankò, m di, o, mezanmi, bagay sa pase Ayiti vre. Konprann mwen, tout moun tris, konprann mwen, tout moun bezwen èd, tout kote, lemonn antye ap ede nou, se yon bagay ki vrè bon, se nou menm nou menm, fò nou gen solidarite antre nou, konprann mwen, pou nou aksepte tout èd ke moun peyi etranje, Ozetazini ap ba nou, konprann mwen, fò nou gen solidarite antre nou, paske lè moun sa yo vin ale kounye a la, konprann mwen, peyi a se nan men nou l ap ye, tout moun dyaspora ki bò isi a, ede peyi w nan nenpòt jan ke w kapab, konprann mwen, se pa kòmsi m ta di w pou pran opòtinite, konprann mwen, pou di pou al fè sesi, pou al fè sela, se ede peyi w, konprann mwen, tout moun lòt kote, lòt peyi ap ede nou, se nou menm fò nou ede aksepte èd la, epi n ap aksepte èd la tou, pou nou fè solidarite antre nou, pou nou ede peyi nou, paske peyi nou grav, konprann mwen. Bon, antanke Ayisyen, e nan ki zòn ou sòti Ayiti? Mwen, moun Jakmèl mwen ye. Ok, èske w pèdi moun? Of course m pèdi moun. Si 200 000 moun mouri nan yon peyi, konprann mwen, anpil moun ap afekte, konprann mwen. Bondye fè pou mwen, papa m byen, m gen yon sè m ki Ayiti l byen, m gen yon frè m ki Ayiti byen, but m pèdi yon kouzen m, m pèdi yon nyès mwen, m gen yon bon yon vwazen m nan pèdi pitit li, konprann mwen, m gen anpil zanmi ke m pèdi Ayiti, e gen moun n ap chèche nou poko ka jwenn tou. Ou konprann sa m ap di w la? Konprann mwen. E kisa w ta swete pou Ayiti apre tout bagay sa? Monchè, mwen menm m se yon optimis mwen ye, m renmen peyi m anpil. Se sa m ap di w la, m renmen peyi m anpil. Konprann mwen, m toujou al ann Ayiti, bon kanaval pral rive la, m te gentan achte tikè m pou m al pran plezi m nan peyi m. Konprann mwen, se malerezman sa k vin pase kounye a la, ou konnen kounye a tout moun ap bliye tout bagay ap fè plezi pou konprann mwen, pou al ede peyi w, but mwen menm se yon optimis mwen ye monchè, ba tout bagay ou wè jan y ap montre nou, nou gen solidarite antre nou, konprann mwen, gen moun ki ap pwofite de okazyon sa pou pale nou mal, konprann mwen, pou di Ayiti se sesi, Ayiti se sela, moun peyi Dayiti, moun peyi Dayiti gen anpil, se yon pèp ki emosyonèl anpil, men nou gen solidarite, si nou te kapab met blan yo deyò an 1804, konprann mwen, bagay sa vin rive la, ou panse ke, konprann mwen, nou p ap gen fòs pou nou soti ladan l, of course n ap gen fòs pou nou soti ladan l. Mwen se optimis mwen ye. Peyi nou ap vin refòme, l ap vin pi bèl. Konprann mwen, kounye a la a, nou tout, se pou nou tout met ansanm, konprann mwen, moun k ap fè volontye, konprann mwen, ki pral nan peyi Dayiti, ke se doktè, nenpòt èd ke w ka bay, al bay nan peyi Dayiti, ou konprann mwen, ou gen dwa bay nan peyi Dayiti, ou gen dwa rete isi tou, nan dyaspora pou bay èd, konprann mwen. Depi w pa gen okenn motif, se peyi w vle ede. Ou gen dwa ede peyi w nan tout sans. Konprann mwen? Si se kòb w ap bay nan charite, konprann mwen, si se ou menm ki pral dèyè al ede moun, konprann mwen, k ap bay nan Red Cross, gen anpil charite deyò a. Konprann mwen, just ou menm ki pou konnen, ki pou chwazi nan ki charite w vle bay èd. Mwen menm se yon optimis mwen, m konnen peyi nou an, peyi cheri nou an ap reprann li, ap vin refòme ankò, ap vin pi bèl. Ebyen, kòm nou fèk tande li, tout Ayisyen trè optimis sou kesyon de fiti Ayiti. Se te achitèk Martin Joseph, repòtaj an dirèk nan lakou Manhattan.